Bonjou, bonswa. Jodi a nou pral moutre w kòman pou w mete yon imaj sou AutoCAD. Pa egzanp, ou gen dwa ap travay AutoCAD konsa, oubyen ou pral travay jan n ap gade entèfas travay mwen la, sou ekran la. Epi men bezwen travay yon plan. E men m pa bezwen ap chita ap gade plan, ok, pou m ap fè koudèy nan plan an menm tan m ap travay AutoCAD. Mwen ka tou fè kopi plan, mwen mete l sou entèfas de travay mwen, epi m ap travay plan an menm tan. Ok, jodi a nou prale avè m, nou pral moutre w fè l, li vrèman fasil, li pa yon bagay ki difisil. E yè m gen yon etidyan AutoCAD ki ekri m sou email mwen, li di m li ta renmen fè sa. E m di bon, jodi a m ap moutre w kòman pou fè l. Epi mwen prepare ti videyo sa pou nou. Ann pati avè m. Jan nou kab gade espas de travay mwen la, ok, nou wè li blanch, li pa gen anyen. Ok, m pral kòmanse pou m travay yon pwojè. Ok, men pwojè a mwen genyen an fòm foto sou dokiman m oubyen sou, m pa konnen nan pati foto, kèlkeswa kote li ye sou konpitè m oubyen laptop mwen, òdinatè m, epi m ale, m ale, m ale, m ale, m ouvè pati a, ok. Nan ka pa m nan, foto m nan se la l ye. M fè klik dwa, ok. Tann li ouvri, li ap pran yon ti tan. Epi m fè kopi. Sa, m panse tout moun konn sa. M fè kopi. Ok, kounye la m tounen sou AutoCAD mwen. Lè m rive sou AutoCAD, kisa m fè? M fè kontwòl V. M fè kontwòl V. Ok, n ap fè yon ti tann li. Ok. Nou ka wè la, li parèt piti. Ok. Men li. Ok, m fè klik. Epi m fè klik ankò. M lage l. Ok. Pran kòmann. M diminye zoom mwen. Men ni. Men plan ke m pral travay la. Bon, m ba l zoom pou nou ka wè. Men plan m pral travay la. Yon egzanp konsa. Jis yon egzanp, men plan m pral travay la. Ok. Men ni, kounye la mwen ka mete plan yon bò. Ok, kounye la mwen menm menm, m ap travay bò sa. Konsa tou, m ka fè sa rele, e, m ka fè sa rele divizyon dekran. M pataje, m te moutre nou sa nan yon videyo. M ka pataje li an, ok, men ni la. Sa se sa, sa se sa m pral travay la. Sa se sa m pral leve sou AutoCAD mwen. Ok, m ba l zoom, m ba l gran zoom pou m wè. Sa se sou li m pral travay. Ok, pa egzanp, e kontremèt la voye foto sa pou ou, pou travay oubyen enjenyè oubyen achitèk la, oubyen nenpòt moun nan t ap fè travay la, li voye pwojè a pou ou sou fòm foto, li fè foto a, epi li voye l ba ou, ou menm pou travay. Ebyen, kounye la mwen menm, piske pati sa m pa bezwen, m ka fè, m ka annik fè, m ka fè seleksyon. E talè, talè. Laptop lan ti ap mache lan. M pa konprann, paske m plen kòmann sou li. M plen. Ok. Oh, li pa vle. Ban m mete sa, ban m mete sa izo. Ok. Ban m diminye zoom mwen. Ctrl Z. Ok, men ni. E Nou jan nou kab gade la, nou wè m gen 3 ekran. Ebyen nou ka mete chak ekran yo pou yon pati. Tankou ekran sa pou izometrik, li an, nou ka voye l sou, voye l sou, ok. E dezyèm nan top, m ka chanje li, m mete l an, e m gen dwa mete li an, oubyen left, m mete l an left. M chanje sa tou. Sa li menm, m gen dwa kite l an top. Ok, m mete chak an mòd e visual. Ok, chak sa yo se mòd visual. M gen dwa mete chak nan yon mòd e visual pou mwen, pou m ka fè travay ke m ap fè a. Konsa tou, si m ap tounen, m bezwen voye m sou yon sèl ekran, m ale la, epi m minimize l, m bay zoom, m bay zoom la. Ok, men pwojè bòs la voye ba ou a, ou menm pou travay. Epi m ka annik rale kòmand mwen la, ki se liy, oubyen, men la, m kòmanse travay, yo di m anlè a se 6 mèt, m kòmanse antre done m. Ok, m kòmanse antre done m, yo di m, yo di m la se 6, pou egzanp konsa. Ok. Yo di m la se 2.10. Li tonbe la. Ok. Yon egzanp konsa, jis pou m montre w kòman lè w mete imaj la sou ekran, kòman travay la parèt fasil, travay la parèt easy, ke ou ka fè san w pa bezwen oubyen travay la sou, m pa konnen, sou biwo ou, oubyen kenbe nan men ou, epi pou w ap travay an menm tan, li yon ti jan fatigan, enben m pote solisyon an pou ou, men kòman pou mete, pou travay AutoCAD avèk imaj, ou mete imaj la, ou tou mete imaj la nan espas de travay la, epi ou travay. Lè w fin fè travay la, kounye a, ou delete imaj la, ou fè seleksyon sou li, ou fè seleksyon, epi ou ale la, ou peze siprime, oubyen ou ale nan gòm nan la, ou siprime l. E se efase, ou efase, ou pa bezwen l ankò lè w fini. Enben, jodi a, se tout sa nou te pote pou ou nan kad ribrik sa. N ap kwaze nan yon pwochen videyo. Pa bliye pataje videyo sa avèk yon zanmi w, yon fanmi w, yon moun ou konnen ki nan domèn konstriksyon. Pa sèlman nan domèn konstriksyon, AutoCAD se yon lojisyèl ki vrèman vas. Tout moun, e tout, prèske tout teknik yo prèske gen AutoCAD ladan. Menm pou moun k ap fè kouti gen AutoCAD, mekanik, plonbri, elatriye. Moun nan gen dwa bezwen plake yon imaj la pou li fè yon mòd rad. Men se toujou menm pwosesis la, se toujou menm bagay la l ap fè pou li fè sa. Ok, e nou ale, nou pa prete, n ap kwaze nan yon pwochen videyo. Tchaw e a la pwochèn pou yon lòt videyo. Tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo. N ap kwaze.